on plezi pou mwen, Milokan, pou mwen reponn kesyon sou kesyon plak sa ke m resevwa. E plak sa ke m resevwa, se on onè pou mwen. E m santi on fyète pou mwen tou. Menm lè se on plak ki merite, paske se on sipriz, paske m pa t menm panse, pandan mwen m ap bay moun plak, pou m te jwenn sipriz sa. E mentnan ti medam ofisyan KNVA yo ban m sipriz lan, mwen panse mwen di yo mèsi. Mèsi pou kisa? Paske jodi an, ann di, ale manbo Evoni ki se manman m, ki se yon pakèt, yon pakèt bagay pou mwen e ki nan vodou a, ki kenbe sektè sa an vi, vle di yon pakèt bagay pou mwen. Mwen vle di, jodi an, estrikti KNVA se yon bagay ki byen monte. Li gen yon gran sèvitè AI ki sou plas pandan janbe manbo Evoni, manman m. Li genyen yon prezidan konsèy dè Gwètòde. Li genyen yon anperè dè zanperè. Sa vle di kisa? E l gen yon administratè, li gen yon delege jeneral. Sa vle di kisa? Chapant KNVA li trè, trè, trè chapante. KNVA pa mouri. Sektè vodou a pa mouri. Nou ankò la, n ap travay. Mwen di ankò mèsi medam ofisyan KNVA yo, avèk tout lòt moun ki te nan konbinezon pou fè m kado plak la. Mwen panse se pa yon dènye fwa, paske m ap kontinye travay pou n kapab kenbe sektè sa an vi. Nou nan.